w ap konpòte w nan lasosyete, pa egzanp, lè ou nan machin, lè ou lekòl, lè ou nan travay. Ok, jodi a, videyo jodi a, li pale nou de anpil bagay. Men avan tou, m ap mande nou silvouplè, si w poko abòne avèk chanèl Newman Production, m ap mande w fè sa kounye a pou pa pèdi okenn videyo ke Newman Production li menm li rezève pou nou. Bon, jodi a, mwen vin pale de nou avèk nou de yon videyo ki trè enpòtan ki pale de konpòtman, kijan ou kapab konpòte w nan lasosyete. Ok? Pa egzanp, mezanmi, li pa posib pou monte yon machin ou tou sal epi pou chita bò kote yon moun ki deja li menm pwòp. Ok? Li ta pi bon lè ke w monte machin nan pou w aranje w. Pa ka monte machin nan pou santi fò. Lè sa a, gen lòt moun ki pral pote zye sou ou. Gen moun ki pral gade w a move rega. Ok? Li pa posib mezanmi lè ke w chita nan machin nan epi ou pa ka avanse bay lòt la chita. Sa li pa posib. W ap monte machin, ou sipoze genyen kòb ou nan men w konplè pou kapab peye chofè a. Li pa posib pou monte machin ou pa gen kòb epi pou antre nan diskisyon ansanm avèk chofè a mezanmi. Sa yo li pa nòmal, li pa posib, sa pa fè pati de sosyete a. Lòt bagay ankò mezanmi, ou sipoze yon moun pwòp, ou sipoze konnen kijan ou dwe abiye, kijan ou kapab mache nan lari pou moun pa gade w a move rega. Ou pa ka pral travay pou w santi fò, pou w tou sal, ok. Kèlkeswa tip de travay ou pral fè a, ou sipoze gen yon rad, ok, ou sipoze gen yon rad, kòman m te ka di sa, ou kapab gen yon rad de rezèv, ok, ou kapab gen yon mayo oubyen yon pantalon, yon tenis de rezèv pou w kapab ale travay, epi lè w rive nan travay la ou kapab retire rad pwòp sa ou soti lakay ou, ou kapab mete rad travay la sou ou. Li pa posib pou soti lakay ou avèk rad travay la sou ou tou sal, ok. Fòk ou konnen gen lòt moun k ap voye zye sou ou, gen moun k ap gade w, paske gen yon pwovèb ki di, le corps parle, ok, le corps parle. Mezanmi, kòman ou kapab pwoteje tèt ou? Pa egzanp, ou pa ka kite zong ou sal, gen yon lwil ki rele lwil natirèl kòporèl. Lwil natirèl kòporèl se yon lwil ou kapab itilize nan, se yon lwil ou kapab itilize pou kapab pase nan men ou. Si zong ou li menm si zong ou li menm li blanch, dwèt ou blanch, ebyen ou kapab itilize lwil kòporèl natirèl, lwil sa l ap ede w anpil. Ok, lwil sa l ap ede w anpil, ou kapab pase l nan men w, epi men w ap vin bwòdè, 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 l ap vin nèf tankou 49. Kijan ou kapab pase pafen sou kò w? Kijan ou kapab pase pafen mezanmi? Li pa posib pou pase pafen anba bra, paske pafen li menm li pa fèt pou anba bra. Pafen pa fèt pou anba bra, pafen fèt pou bra. Ok, ou kapab pase pafen an dè zòrèy ou, ou kapab pase l sou men w, tankou ou kapab pase l konsa. Ok, ou kapab pase pafen an konsa, epi sant pafen sa li menm l ap rete sou ou, l ap dire sou ou. Men si toutfwa ou pase pafen an anba bra w, ebyen menm si ou pa t gen move sant, ebyen lòske ou kòmanse swe, ebyen swe a li menm l ap degaje anba bra w ansanm avèk odè pafen an, ebyen l ap vin konstwi yon bonm, yon bonm anatomik anba bra w. Mezanmi, sa yo pa fasil, sa yo pa posib, li pa posib, ou pa sipoze pase pafen nenpòt ki jan. Ok, ou pa sipoze pase pafen nenpòt ki jan pou l pa pote, pou l pa fè move efè sou ou. Bon, gen anpil moun ki pa konnen kòman pou yo pase pafen. Mwen espere ke videyo jodi a li ede w anpil. Si ke ou gen yon moun, ou gen yon zanmi, ou gen yon frè, ou gen yon sè, ou gen yon matant, ou gen yon tonton, ou gen yon manman, ou gen yon papa, si ke ou pase videyo sa a pou yo, montre yo videyo sa a, ebyen y ap tou aprann paske gen anpil, anpil, anpil Ayisyen kòm etranje ki pa konnen kòman pou yo pase yon pafen. Pa egzanp, moun nan pran pafen an, li fiche l anba bra l, ebyen sa a, li pa fè pati de la sosyete. W ap jis itilize pafen an pou pase dè zòrèy ou avèk nan ponyèt ou, oke. Kòman ou kapab pase dewodoran? Ebyen, jan ke m te di nou, mezanmi, jan ke m te di nou, mwen itilize Rexona, Rexona, ki se yon dewodoran ki trè santi bon. Oke, li kapab fè yon jou, 2 jou sou ou. Oke? Dewodoran li menm li bon pou pase anba bra paske se pou anba bra dewodoran fèt. Men pafen li menm li pa fèt pou anba bra mezanmi. Mwen obsève sa plizyè fwa, mwen wè anpil, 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 anpil Ayisyen ki itilize pafen pou pase anba bwa yo. Ebyen, pafen pa fèt pou anba bwa. Konsa tou, ou pa ka fichte pafen an sou rad ou. Yn fwa ke ou itilize pafen an, ou pase l sou ponyèt ou, sou bra w, ok, enben, pafen an li menm, efè a, efè pafen an li tou rete sou kò w. Ebyen, ou pa menm bezwen itilize pafen an pou pase l sou rad ou, sou mayo, sou chemiz kèlkonk. San oubliye mezanmi, pa bliye, pafen pa fèt pou anba bwa. Se sèlman deodoran ou kapab itilize pou pase anba bwa. M ap di w mèsi avèk ou menm ki t ap tande videyo sa a, Newman Production ap rezève yon lòt videyo pou ou. Si ke w poko abòne ansanm avèk chanèl la, m ap mande w silvouplè fè sa kounye a. Mèsi, a la pwochèn pou yon lòt videyo. Tchaw!